Mwen vle di Senyè a mèsi pou tout sa l fè pou mwen e pou tout sa l ap kontinye fè pou mwen. Ala engra pou m ta engra si m pa ta di Bondye mèsi pou kote li soti avèk mwen e kote li mete m. Mwen ta renmen nou chak k ap gade videyo sa nan moman sa pou n pran ti tan pou n reflechi ki kote nou soti e ki kote Bondye mete nou. E nou chak ki poko aksepte Jezi kòm Sovè, kòm Mèt nou, pou nou poze tèt nou kesyon, paske jou a prèske rive, jou a pa lwen rive, paske Jezi gen pou l retounen. Li te di, gen anpil bagay ki gen pou pase. Lè bagay sa yo va kòmanse pase, se ap siy ke retou l. Men nan moman sa, nou kòmanse wè anpil bagay k ap pase. Anpil bagay k ap pase, lemonn boulvèse. Se yon ti tan pou nou reflechi, poze tèt nou kesyon. Fò n poze tèt nou kesyon pou n di, jodi a m ap pran yon desizyon, paske pawòl la di, heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants et qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs et qui ne s'assit pas en compagnie des moqueurs. Nan moman sa, se pou n pran ti tan pou n poze tèt nou kesyon. Poze tèt nou anpil kesyon. Vasiye lespri nou nan moman sa pou nou wè ki kote nou ye e ki kote nou te ye, ki gras Bondye fè nou e sa l pral kontinye fè pou nou depi w aksepte Jezi kòm Sovè, kòm Mèt ou. Li gen anpil bagay l ap fè pou ou. Lè sa a, ou p ap nan reflechi, ou p ap gen pou bay dyab manje, ou p ap gen pou panse a sa dyab gen pou l fè w, men ou gen pou w priye Bondye, li la parole de Dieu, e pou w kapab konprann pawòl Bondye. M ap di nou tout k ap gade videyo sa, m ap di nou yon gran mèsi. Se yon nouvo chanèl ki ouvè pou nou kapab pataje ansanm ti moman, ti pawòl biblik ansanm. Lè sa, nou kapab beni ansanm, nou kapab priye ansanm. M ap di nou tout anpil mèsi. Deja mèsi tout moun ki pral nouvo sou chanèl, abòne avèk nou sou chanèl la. N ap di w anpil mèsi davans, paske nou konnen pa gen anyen ki enposib pou Bondye. Tout glwa se pou Bondye. Bondye kapab, Bondye reyèl, Bondye fidèl, Bondye san limit, li san parèy. Anyen pa enposib pou Bondye. Ann di mèsi Senyè. Mèsi pou gras ou Senyè. Mèsi pou lanmou Senyè. Mèsi pou sa w fè deja e pou tout sa w ap kontinye fè nan lavi nou. Nou beni non Bondye nan moman sa. Li menm sèl ki Mèt, li menm sèl ki Senyè. Li se Alfa e Lomega, e li se kòmansman e lafen. Nou pran yon ti tan pou n medite nan kè nou, pou nou wè kisa Bondye fè nan lavi nou. Nou soti, nou antre, nou dòmi, nou leve. Tou sa se yon gras. Yon gras, nou pa peye anyen pou sa, men yon sèl bagay, nou dwe kwè. Depi w kwè nan Bondye, pa gen anyen ki enposib. Paske li se yon Bondye de bonte, li se yon Dye de mizerikòd. Nan mizerikòd li, li kapab padone w. Malgre eta nou ye, malgre sa nou fè, men li toujou fè nou gras, li toujou kanpe avèk nou, li pa janm kite nou poukont nou nan moman difisil yo. Ann pran yon ti tan pou n di Bondye mèsi. Ann pran yon ti tan pou n medite pawòl Bondye nan kè nou, pou sa l ap di nou, pou nou li pawòl de Dye, pou nou kapab konnen ki pawòl, ki mo li ban nou, pou li kapab rekonfòte nou nan moman difisil yo. Piga nou atriste, piga nou twouble, sèlman kwè nan Bondye. Lè bagay yo ta vin parèt nwa pou ou, leve tèt ou gade syèl la, di se gras a ou Senyè. Gen moun mwen ki ta renmen nan plas mwen, men ki pa nan plas mwen. Ke pwoblèm sa tonbe, ke pwoblèm sa ale, ke pwoblèm sa vire, o non de Jezi de Nazarèt. E konsa, w ap medite, paske nou tout, se chèche n ap chèche prezans Bondye, se travay n ap travay pou nou kapab grandi nan prezans Bondye nan moman sa. N ap pran yon ti moman pou n medite pawòl Bondye nan kè nou, pou nou wè kisa nou fè Bondye ki pa bon, kisa pou nou korije nan moman sa, pran yon ti tan pou n panse, reflechi ak tout sa nou fè ki mal, ak tout sa nou fè ki byen, e ak tout sa pawòl Bondye mande nan minit sa. Pran yon ti tan pou nou reflechi. Lè sa n ap wè kòman n ap grandi, kòman pawòl Bondye ap demere nan kè nou lè nou etidye la parole de Dieu. Li mèt 5 minit pa jou, ou li yon vèsè, kenbe l nan tèt ou, chèche konprann kisa pawòl Bondye vle di w nan moman sa. Lè sa, w ap wè grandè Bondye, w ap konprann ou te kapab gen yon bagay ke w te konn fè, men lè w li l, ou wè kisa pawòl Bondye di, w ap batay, w ap goumen pou pa fè l ankò, paske pawòl la se verite, pa gen anyen ki manti ladan l. Nou beni non w, nou egzalte non w, Papa, nou priye w nan non Jezi ki viv, ki rèy dans les siècles des siècles. Amen. Merci Seigneur.